kijan pou apwoche yon fi, oudimwens kòman pou byen, byen, byen apwoche yon fanm, kèlkeswa fanm i te ka ye a. Nan tout sa m wè nan videyo nèg yo fè sou YouTube yo, nèg yo plis konsantre sou bèl pawòl, nèg yo plis di w men kisa pou w di lè w ap apwoche yon fanm nan lari. Men nèg yo, m pa janm wè nèg yo pran sanfwa yo, pran tan yo pou yo esplike w men kijan pou apwoche yon fi, men ki kote pou pa fè erè. E se sa k fè w ka remake ke nan tout videyo m yo, videyo yo toujou long. Se paske m oblije pran tan m, pran sanfwa m pou m esplike w. An jeneral, tout bagay yo klè, dekwa pou w ka byen konprann, dekwa pou lè w pase alaksyon, pou w pa fè erè, pou w pa di se akoz de mwen ki fè w te fè erè. Sa vle di donk, avan m pase a videyo a, si w wè abòne ak chèn sa ap enpòtan pou ou, alò abòne. Si w wè abòne ak li p ap bon pou ou tou, alò m pa ka fòse w. Donk, jan m di deja, kijan pou abòde yon fanm? 1, Bat pou w tiye tout timidite ou gen lakay ou avan w abòde kèlkeswa fanm i te ka ye a. Sa vle di lè w ap apwoche fanm nan, se pa pou lè w apwoche fanm nan ou timid, ou mare tèt ou atè, w ap manje dan. Non, sa vle di depi avan sa, depi w jwenn okazyon pou travay sou timidite w, alò pwofite. Paske e pa lè pou w rive devan fanm nan, pou w vin timid, ou pa ka gade fanm nan nan je, ou tankou se yon zonbi. Non, sa vle di depi w jwenn okazyon, travay sou bagay sa yo. Epi m fè yon videyo sou kijan pou w travay, kijan pou w fè pou w pa timid ankò. Il sifi ke ou chèche sou chèn nan, epi depi w aplike tout sa m di fè nan videyo yo, m garanti w apre kèk tan ankò, ou p ap timid ankò. Kounye a 2, silvouplè, silvouplè, mesye yo, lè w ap apwoche yon fanm, evite apwoche y pa dèyè, silvouplè. Nou wè m di nou silvouplè, m ap sipliye nou, sa vle di evite apwoche kèlkeswa fanm li te ka ye a pa dèyè. Paske lè w apwoche fanm nan pa dèyè a, fè moun nan sezi. Imajine w ou nan yon vye peyi, yon moun ap vin pale ak ou, se pa dèyè moun nan pase. Ki imajinasyon w ap gen lè konsa? Ou wè moun nan vin adrese w lapawòl, moun nan kòmsi parèt pa dèyè, paw, i frape w, i fè w sezi. Moun nan p ap fè w pè. Sa vle di e pa chèche fè fanm nan pè lè w ap adrese y. Se pou fanm nan kòmsi alèz lè w ap apwoche fanm nan. Sa vle di evite apwoche fanm nan pa dèyè. Si fanm nan se mache l ap mache, kounye a bat pou w mache pou w vin kot a kot ak li. Kounye a lè w kot a kot ak li, w ap di sali, epi nou kontinye konvèsasyon an. Sa vle di evite apwoche fanm nan pa dèyè. Se swa w apwoche l pa devan, oubyen si se mache l ap mache, ou mete w kot a kot ak li, men apre sa pa apwoche kèlkeswa fanm li te ka ye a pa dèyè, pou w pa fè moun nan sezi. E daprè sa m wè, daprè tout nèg m wè ki apwoche fanm yo pa dèyè yo, m wè nèg yo toujou fè fanm yo sezi. Sa vle di evite fè jan de bagay konsa. Epi 3. Si w se yon nèg ki timid, il sifi ke ou mete yon ti kal kran epi pa ezite tou pou w apwoche fanm nan. Paske si w se yon moun ki timid oubyen pè fanm, m p ap fin di timid, oubyen pè apwoche fanm, sa vle di imedyatman ou jwenn okazyon pou w pale ake fanm nan, se pa pè, pa ezite. Imedyatman ou wè moun nan yon kote i chita, sa vle di depi w jwenn okazyon, ou santi ke fanm sa i atire w, ou anvi pale ak li, tou leve on fwa e pale ake moun nan. Epi piti ou gen 3 segonn pou pale ake moun nan. Sa vle di imedyatman ou wè moun nan ou anvi pale ak li, w ap konte jiska 3. E bat lè w ap konte jiska 3 pou 3 pa pran w kote w kanpe a. Sa vle di, w ap di 1, 2. Epi distans pou di 3 a, ou gentan rive sou fanm nan. Paske depi w ezite, ou ka wè pandan w ezite a, on lòt nèg gentan vini, li pran plas la. Kounye a lòt nèg la li gentan blage, ou te pè, ou pèdi chans lan. Sa vle di, se pa ezite. Nan tout sa w ap fè nan lavi a, se pa ezite. Si w vle reyisi, sa vle di se imedyatman w jwenn okazyon pou pale ake fanm nan, Pa pran tan pou nan reflechi, pou apre di, e si fanm nan fè m wont? Non. Sa vle di se imedyatman ou jwenn okazyon, tou pwofite. E si w apre nan pran tan pou ezite, depi w pran yon dal tan w ap ezite, w ap reflechi, sa apre vin fè w ap pè plis. W ap plis pa anvi ale ankò. Sa vle di imedyatman ou wè fanm nan, depi fanm nan atire w, fanm nan bèl, e m deja konnen se bèl fanm w ap blage tou, paske li entèdi sou chèn sa, w ap swiv chèn sa, epi w ap blage fanm lèd. Non. Se bèl fanm, sa vle di imedyatman fanm nan atire w, pwofite ale e pale ak fanm nan, pa ezite. Epi katriyèm bagay, avan w apwoche yon fi, byen pran swen fizik ou. Lè m di byen pran swen fizik ou, m pa pale de bay fè spò non. Okontrè, si w fè spò, li pi bon pou ou toujou. Men lè m di sa, m vle di kòmsi byen pran swen ijyèn ou. Sa vle di byen pran swen ijyèn ou depi lakay ou, avan w soti, bwose dan w. Paske ou pa al pale ak yon fanm epi w ap ba fanm nan move sant. Ou panse lè w ap pale ak fanm sa, fanm sa ap anvi rete. Non. Sa vle di depi avan w soti lakay ou, si w konnen ou fin manje, bwose dan w. Epi ou pa ka leve lematen tou pou w pa bwose dan w epi w al pale, ou pran lari a non, ou al pale nan figi a moun konsa. Non. Sa vle di imedyatman w leve lematen, pran swen w, bwose dan w. E lè w ap bwose dan w, menm si w te fè 3 minit, 4 minit, sa vle di se pran san fwa w pou bwose dan w. Epi yo di ankò, sa ki plis fè bouch a moun nan gen move sant, se paske gen de moun ki pa bwose lang a yo lè y ap bwose dan yo. Sa vle di non. Depi w fin bwose dan w, pran swen w pou bwose lang ou. E m garanti w depi w byen bwose lang ou, si se pa kòmsi ou malad nan poumon, oubyen nan fwa, m pa konnen kiyès ki ba moun djòl santi a. Si se pa nan bagay sa ou malad, l ap difisil kòmsi pou bouch ou gen move sant wi. Sa vle di depi w gentan byen bwose lang ou, sa vle di w la bouch ou ap fre. Bouch ou p ap gen kenn move sant. La w ap prè pou w pale ak kèlkeswa moun li te ka ye a. Epi ankò, avan w soti, kòmsi bat pou w pa santi fò. Byen pran swen anba esèl ou. Si w gen plim, sa vle di pa kite plim yo kòmsi grandi vin long, ki tounen cheve katrese, non. Sa vle di se raze yo. Paske yo di ankò, se tout plim sa yo ki kenbe anpil kras k ap fè ou pa santi bon. Sa vle di se pran swen yo. Sa vle di se raze yo. Chak ou gen tan, raze yo. Epi lè w fin benyen, ou fin seche kò w, pase deyodoran anba esèl ou pou w pa santi fò. Paske menm si w te pase pafen, ou konnen depi w pa pase deyodoran anba esèl ou, w ap santi fò. E lè sant fò a vin mele ak sant pafen an ou pase a, bagay sa yo se katastwòf natirèl, se tchwe w tchwe moun nan, sa vle di non. Imedyatman ou fin benyen, se pran swen anba esèl ou pou evite move sant, pou evite w santi fò. Imajine w e pale ak yon fanm, epi w ap degaje non sèlman bouch ou pa gen bon sant, epi w santi fò ankò. Ou panse fanm sa pral vle rete? Fanm sa pral anvi koute w? W ap toujou wè fanm sa ap di w, m prese, m prese, m prese. Kounye a w ap nan chèche videyo sou YouTube. Kisa pou w di, ki jan pou w fè lè yon fanm di w li prese? Men non. Sa vle di se pran swen ti bèy sa yo. Epi ankò, avan w apwoche yon fanm, nan menm bèy ijyèn nan ankò, se bat pou w toujou fre. Non sèlman bouch ou santi bon, ou santi bon, epi w toujou fre. Sa vle di ou pa toujou mal abiye. Bat pou lè w ap pran lari a, ou pa janm pran lari a chifonnen, ni sal, ni ak vye rad ki sal sou ou. Epi dayè ou pa timoun piti ankò. Sa vle di ou pa ka ap mache nan eta sa. Menm timoun piti yo kounye a, m gen yon piti bò kote m nan. Misye apre fòme, li poko fòme. Misye gentan di m konsa, li pè pou lè l ap fòme wi li pa santi fò. Sa vle di sa m fè pou misye, m oblije bay ti bèy pou li pa sanba e sèlèy wi. Sa vle di wè, ou pa timoun piti, ou pa k ap mache sal, ou pa k ap mache pou santi fò tou. Sa vle di pran swen tout ti bèy sa yo. Depi w ap soti, menm si w te ka gen yon sèl grenn tenis, bat pou omwen lè moun wè tenis la nan pye w, tenis lan pa janm sal. Sa vle di bat pou toujou pwòp. Donk, m p ap fè videyo a ase long, paske videyo a gentan ase long deja. Genlè m ap kite rès yo pou yon pati 2. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni yon nouvo òm, nouvo moun ou ta vle ye a. Il sifi ke ou just abòne ak chèn nan.